Stop. An nou pale. Tout verite jidab. San patipri, n ap pale. Yeah. Let's talk. Hello? Yo, Joe. Joe time. Sa k gen la? Yo. E, kote w ye la, man? M deja nan lokasyon an. Monchè, w prepare w, ou konn ki pwen nou pral touche. Ok, ok. Ou nan parking nan, right? Ebyen, pa gen pwoblèm. Ret tann mwen, m ap vin sou ou, ok? M ap vin sou ou. Yeah! Bra! Vwa sa se de yes, mwen sòti Kwadèboukè. Mwen grandi nan yon geto, li pa lòt ke Fò Siklè. Si w vle rive sou mwen, fò klè, m pa nan rans ak ti fòkè, m pa ti fòkwè. Mi fò ta git talan m pou ka ranmse. Sa k di yo lion, mennen bit la koule sou gidon. Se pa kale dada, just pwouve si w bon sou gedon. Mwen rap nan tout fason, gen sa ki di si m pot kalson, vle konpare m ak tout gason, Bondye ban m don rap sou pasyon. Sa k te la avan m flo mwen pou yo kounya sou matinèt, nou mèt patinèt, avè m nou pral pa sou matinèt. Aba pou rap medyòk yo, fuck yo, m glòk yo. Nan blòk yo, nan blòk yo, verse deja blòk yo. Sa k ka kenbe m, sa k ka stope m, sa k ka sène m, sa k ka triple m, sa k ka drible m. M son beki pou tout lirik kokobe, pa rayi m pou devan m t ap kouri pran devan m, kounya kote w ye? Depi w di Birdie Fed S, pa mande m pou dezyèm avi. Rive nan blòk mwen Thomas, m gen klik mwen tout dezyèm avni. Pou respè m ka fouye fò fèt, sou ret kò ka fit. Met tèt ou bò lòs monte dwat, si w vle pòtay vit. Sa k di Birdie ne queen ou ye, lè lapli tonbe ki mouye, ki douye. Nan klas la m pi fòt malgre w jwenn elèv ki dwe. W ap jwenn chak pye nan sabo pa. Mouvman pa gen kòb pou rikòt, sa k vle antre nan sabotaj. Yo apresye efò m gen enpòtans bidon dlo k nan dezè. Fè zak sou beat m pati pou youn. M anvi pran yo an dezyèm. Nan tande vwa m ou pran kriz tankou vivan gen de sè. I'm different, fò pa hate mwen m nan mitan yo ban m respè. I'm the mama, I'm the drama. Kenbe depann koz m sot pase like a drama. Pou sistèm nan byen mache, vin met lwil nan motè l, sèl fanm aprè karyè l ka prete yon modèl. Non m se Tracy, se ti fanm Okap la ki pa jwe a. Nan nenpòt ti baz depi yo wè m yo di men ti danje a. Yo pa ka jwe la, prensip m vin mete, paske m wè game nan chavire, y ap souse anba anba, y ap fèmen djòl mwen pou m pa pale, yo ta renmen pou m trepase, men fuck pou yo nigga. Magic li ye m pral deplwaye, m pa nan pitye pou pèsòn, m pa nan makrèl ak pèsòn, paske lè m ap avili m p ap fè rabè, m p ap bere pèsòn. Anpil nan yo ap mache di ke m se fanm yo, gen m pa menm konnen vwa pou m ta kouche sou kabann yo. M p ap janm rès yo, vwa pou m ta nan ran yo, m ta di ti kle monte, ti kle desann, nan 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 yo. Valè pale n pale n pa janmen branle m, valè konplo n fè nou pa janmen pate m. Youn mache di lòt fè radòt, fè makak, nou panse nou te ka depase m. Nèvè, nèvè, yon pakèt radotè, yon pakèt debranchè k gen foli ki di yo se rapè. Ban m met linèt mwen pou l ka klè. M kite vibe vèvè, so ghetto wè m pa pou lapè. Rap peye kach, nou pa sou rabè. E si rap t ap fèt nan labou, m konn kèk MC m t ap pou latè. Si w pa kwè, al chache Guy, ban m koudeta. 2 zèdtan pou m abiye, na eskize mwen pou reta. Ah, m gen kèk kou, m konn kase kou trèt tou. Rap pa m pa zozo, men gen fwa l konn rèd tou. Ou fèk fou si w panse siksè w fè m rayi w. M p ap janm zuzu nan lavi m, pa si m fè bi ma nèg lari. Niska Misipi ki rap pike tankou se piki. M ap kòmanse di gwo mo, rele m Niska Sweet Nicky. Prezidan rap, avi l ap dire. Rele m djèt prive si w wè ki fason m ka file. M p ap bay vag sou bato rap si l pako chavire. Chak fwa m bat bouda m konn son kilòt 200 dola m chire. Bonswa avèk tout fanatik Let's Talk ki toujou branche e show Let's Talk la. Jodi a nou vini yon lòt show pou ou menm. Avèk nou toujou Joe Time Gabel, zanmi pa nou an, nou konnen l deja. Sa k gen la ankò? Sa k ap fèt brother, kòman nou ye? Let's talk. Let's talk. Bon, jodi a Joe Time, ou konnen sou ki pwen nou prale. Jodi a it's all about the ladies. The female rapper yo. I love the ladies, Ou konprann? Man. E jodi a nou pral pale de medam yo ki nan rap kreyòl. Medam yo ki bon nan rap kreyòl, men nou wè gen difikilte pou yo menm e pou yo atenn nivo ke mesye yo rive a. Ok, jodi a Joe Time pral ba nou rezon an sou Let's Talk. An nou pale. So Joe Time, mwen konnen ou gade cypher medam yo. Ok, yeah. Ou wè tout medam yo ki pase sou beat la. Ou wè kòman medam yo delivre sou beat la. So, m konnen cypher a se yon bagay ki fèt lontan deja. Men piske nou vini sou medam yo k ap fè rap tou, nou oblije jwe cypher a pou fanatik yo wè. Miss Boss, respè a ou ki te fè cypher sa, medam yo merite l. Miss Boss, bon bagay. Bon, kisa w panse de medam yo nan rap kreyòl la, ke mwen menm mwen wè rap kreyòl poko vle bay medam yo pas la jan ke medam yo ta sipoze jwenn pas yo nan rap kreyòl? Bon, e m ap salye tout moun an jeneral, moun k ap gade, tande show sa a, nenpòt kote w ye, nenpòt peyi w ye, m panse w ap bezwen konn enfòmasyon sa yo. Mwen menm sa m panse menm de mouvman rap medam yo. E premyèman menm, ou ka wè medam yo gen talan. Ok, ou ka wè gen talan, tout medam yo move, lè yo fè yon mizik, lyrics medam yo move, tout bagay move. But gon bagay yo rele, pa egzanp, lè mwen menm m al nan studio kòm gason, tan m ap fè pèdi nwit tan lòt moun fin rap oubyen fin fè yon mizik pou mwen pou m pase, m ka al lakay mwen 2, 3 zè di maten, but li pa fasil pou yon fi fè l. Li pa fasil pou yon fi fè l paske li ka gen manman l ki pa menm kwè nan sa l ap fè a, li ka gen mennaj li, mari l ki pa menm kwè nan sa l ap fè a. So, pa bliye epi an Ayiti menm, pa gen finansman, finansman manke, moun yo pa gen studio pa yo lakay yo, so se ka moun e tan y ap pran, ou konprann, epi tou ou konnen gen de moun pou kontak k ap ofri yon seri de bagay yo pa vle fè, so ou konn kòman game nan ye. So sa vle di yon seri de bagay ki pa jwe an favè yo. Epi gon kesyon tou moun anwo, moun anba, m panse anpil medam anba wi. Avan w rive sou pwen sa, se sa ke m ta pral di w. M ta pral di w kòman fè, ok, nan cypher a nou sot gade a, nou wè Niska, e ki se Kanis kounye a la, m wè yo rele l. E mwen konsidere Kanis rive li menm. Bon, m konsidere Kanis. E gen lòt rap, gen lòt female rapè tou ki rive, e Princess E, m ka di moun sa yo, yo jwenn pas yo nan rap kreyòl la. Ok, ki diferans lan, kòm mwen wè w t ap antre kòm sou moun anwo, moun anba, so, ou te kontinye, let me know. Ok, bon, pou Kanis li menm, nan biznis lan, e Kanis gon avantaj, fò nou di l moun anwo, avantaj moun li frekante, kiyès li ye, kiyès ki zanmi l. M pap ba w manti, li pa fasil pou DS rele Baky, pou Baky just kouri al fè mizik a DS, oubyen nenpòt lòt atis yo, ou konprann, Dona, oubyen Trace, nenpòt. Li pa fasil pou Fantom al fè l, li pa fasil pou Trouble fè l, men w ap wè Kanis menm, youn nan nèg sa yo rele Kanis, Kanis yo kouri fè l a Kanis pou relasyon. Mizik lan gen relasyon ladan, m panse se sa ki bon pou Kanis, m pa di l li pa konn rap, m pa di l pa konn rap, men l gon yon bagay ki jwe an favè l, relasyon, koulè, zanmitaj, ou konprann, w ap wè la li fè mizik avèk Izolan, ou wè l fè a Baky, ou wè l fè yon ekip bann lòt moun, se avantaj li jwenn, li zanmi a moun yo, manman l zanmi a moun yo, alye l zanmi a moun yo, epi fasil pou li. Men gon bagay ke m ap wè, m wè Kanis pwomote geto a. Wi, li pwomote geto a anpil. Mwen menm mwen te panse se yon grimèl ki fèt nan geto. Non, men ban m di w, li ka gen geto anndan l. Sa m pa di w li pa gen geto anndan l non, men Kanis pa moun anba. Èske w konprann? Kanis se moun anlè li ye. So sa vle di ou konnen game nan gen ladan l. Gen anba, gen anlè. So, otomatikman l ap rele Mateli la pou l fè yon mizik avè l. L ap pi fasil pou Kanis pou Mateli fè l avè l. L ap pi fasil pou Ti Joe fè l avè l. L ap pi fasil pou Michael ou pou youn nan moun yo. Paske se li la menn, li la, li gen zanmi, relasyon. So nou pa ka kont sa. Èske w pa panse se yon biznis estrateji ke li ye pou Kanis, paske ok li konnen li se moun anwo e pifò bon rapè yo se anba. Èske ou pa panse se yon biznis estrateji, yon fason ke li itilize pou l rive sou moun anba? Non, mwen menm sa m di w wi. Pa egzanp, se pa talan m di li pa genyen non, men sèl sa m konnen, medam ki anba yo, yo pi fò ke Kanis. Nou pa ka ba tèt nou manti, yo 4 fwa pi fò ke Kanis. Men, ou ap wè nan game nan la yo konn Kanis plis. Kanis fè plis gòl. Se avantaj sa li genyen. Èske w konprann sa m di w la? Ou pran Youwet, ou pran DS, ou pran Trace Trace, ou pran seri de moun ou met sou track a Kanis. Li t ap fè mal wi, li t ap ba Kanis. But nou pa ka rann kont ke sa ki bon pou li, li jwe an favè pou l gen, pou l jwenn yo, men se pa yon pwoblèm li ye. Èske w konprann? Se avantaj pa l. Men se sa m konnen. Pa egzanp, Ed. Ed te gen relasyon sa tou, e nan gwoup Ed soti, Ed te fè yon pakèt bann koneksyon ki bon pou li. Epi bon, gen kèk tan la, Ed fè yon poze tou, li gen bagay pèsonèl li ap regle. Nou gen Tracy Trace, Tracy ki New York la. Nou wè la, l ap soti tèt li la, chak 3 mwa m wè l lage yon videyo. Epi m wè l fè anpil kolaborasyon tou. Ou konprann, Magic Dread, Tracy Magic Dread. Bon anpil. Li bon, li fè anpil kolaborasyon tou. Bon, yo te konn ti bif Adona, m wè yo ba l vag. So, nou pa ka bay bif la vag, men se li ki pote chalè, fòk nou fè l. Kiyès ankò, men? Zion. Zion, yo, bout rap move, Zion, respè pou ou. Bon, mwen menm, se fanatik Zion. Se fanatik Zion, mwen swiv li. E m wè l gon bagay l ap vin avè l la, wi, gon bagay l ap travay la. Zion, respè. Kiyès ankò? Kimi M Kafou. Yeah, man, Kimi, e mamzèl gon seri de punchline move, ou konprann? Anpil men lòt men, ki pa vin nan tèt mwen la menm. Tracy, Akayè, e Chouchou move, baz pa m, nou gon feyton ansanm. Nou wè ki bann moun menm, ki bon, ki bon, but, e pwomote, fò nou travay medam. Se pa just y ap di nou bon, lage yon verse sou mizik, se fè mizik, e fè videyo, m konnen l pa fasil, kòb yo pou jwenn Ayiti pa fasil, but degaje nou, you know, hustle out there, and pou n fè mizik si nou bezwen, si nou renmen mouvman an, si nou bezwen ret ladan, ou konprann? Li pa fasil. So nou wè avantaj Kanis gen sou nou se koneksyon, maybe lajan, maybe zanmi, maybe kounye a m wè Kanis se an Frans. Yeah. M wè Kanis an Frans, li siyen. Like something, yeah. M pa raple m ak kiyès li siyen, men congratulations. M panse se bon bagay sa ye kanmenm. Travay, travay. Li gon mizik m wè l ap sòti la. A te rele Tik Tak, yon bagay konsa. Bon bagay. E nou kontan nan travay sa yo, nou renmen yo nan game nan. Bat bravo pou Kanis, pou tout lòt medam yo k ap travay nan game nan. Bon, pou nou kontinye Joe Time, e moun, 2 moun sa yo m pral pote la, m pral monte la, m konnen bagay sa, yo gen ti bif ki pase depi lontan. Bagay yo pa tèlman cho menm jan li te cho a. Men sa k fè ke m ap vini avè l, se paske yo fè pati medam yo. Paske jodi a, fanatik yo, n ap pale pou medam yo. Ou konprann? Florence avèk Blondedy. Medam sa yo, Florence fè rap, medam sa yo fè rap. Kisa w panse de 2 medam sa yo? Avan tou, mwen konnen w te wè live Olivier Duret te fè a, kote ke li t ap pale, li te di ke li pa aksepte jan moun yo ap tankou kalifye medam yo kòm moun ki fò nan chante or whatever. Ou konprann? Li di medam yo se business lady, ba yo sa, but afè chanteuse la, li pa aksepte l. Ou konprann? Èske kounye a la, ou menm ou aksepte medam yo vin fò kounye a la? Èske ou aksepte yo? Èske rap kreyòl dwe aksepte medam sa yo nan game nan? Non, non, non! Non, non. Non men, medam yo pa vin fò. E gen moun ki fèt ak talan. Ok, gen moun ki fèt ak talan. Pa egzanp, ou wè medam k ap rap yo la, m sot di w yo la, nan sa yo sot la. Medam sa yo fèt avèk talan yo, men yo move. E Blondedy avèk Flo Luce, m panse medam sa yo, yo entèlijan amò. Se opòtinite yo jwenn, yo kouri avè l. Ki bon pou yo. Ok, m t ap fè l tou. Pa egzanp, Blondedy nou te wè l avèk J-Beatz, li te byen pase, m p ap ba w manti, m pa t panse sa de li. Apre sa, li fè mizik ak Fantom, li fè yon pakèt bann lòt bagay. Men, nou pa pral di kèt men talan Blondedy an, aye, depase lòt medam yo. Non, estrateji yo bon, yo gen staff k ap travay avè yo. So, m panse, lè yo fè yon bagay, menm si medam sa yo ta di a nan yon mikwo oubyen nan yon bagay, yo gen moun, yo gen fanatik pa yo ki pwomote pou yo, ki bon pou yo. So, sa vle di, se afè entertainment lan, bon, wè la medam yo entertainment, yo entertainment la, entertainment yo move, yo bon menn, yo lè w wè yo nan pwogram, menm si w pa wè sa k ap di a, w pa tande l, ou pa, yo wè tout moun fou. Sa se biznis li ye. Ok, se biznis li ye. Bon, si n ap chita one and one, drag nan moun k ap bèl flow, bon rap, lyrics, bagay sa yo, non, non, w ap ba w manti. M pa pral di Blondine se yon dènye ki konn chante bagay sa yo, m pa pral di l pa bon tou, men nan nivo kankou m panse ou pral konpare Blondine a Rutshelle oubyen yon lòt moun, avèk yon seri de medam k ap chante la, m p ap fè sa. M p ap mechan. Èske ou panse medam yo nan yon nivo kote ke yo kapab featuring any gwo atis, nenpòt gwo atis, ni lan konpa, ni rap kreyòl, èske medam sa yo, yo kalifye pou yo fè sa? Bon, ban m di w men, depi w gen fanatik, ou kalifye pou nenpòt bagay. Ok, depi w gen fanatik, medam yo gen anpil fanatik brother. Gen nèg nan game nan la ki gen 10 an, ki pa gen fanatik ke medam sa yo. Pale fò n ap bay verite. Gen nèg nan game nan la ki gen yon pakèt mizik yo fè, yo pa gen fanatik de medam. Medam sa yo gen fanatik ki stick avè yo, ki kòmante, ki reponn, k ap goumen pou yo. So medam sa yo gen moun sa yo gen ride or die. Ou gen Joe Kannèl, m pa konn kòman yo rele yo, Okap la, yo genyen l. So, of course man, mwen menm m yon atis tankou Gazzman, Ti Joe oubyen whoever, m ka feat avèk yo man. Dayè, Florence li modèl e li atis at the same time. Ou konprann? Li fè 2 video la, li pase ladan yo. So, osi men, Blonde man, Blonde, yeah, Blonde gen talan sa yo. So, yeah, 2 bèl atis, medam yo bèl, yo fò man. M pa gen pwoblèm avèk youn. M pa gen pwoblèm avèk youn. But se sa m konnen, e medam yo, nan moman, lè yo mete yon foto sou entènèt la, lè yo lage yon bagay sou entènèt la, li mache ke anpil lòt nèg, anpil lòt moun. So, se pa talan gen, e, yo, talan, pafwa talan konn 20 pousan, wi. Fò m di nou sa, talan konn 20 pousan, estrateji moun ou gen dèyè relasyon, kijan w konsevwa, disiplin, ou konprann sa m di w la, fè gòl. Nou p ap bay tèt nou manti, si se talan gen piti an Ayiti la, t ap fann moun. Men yo ka pa gen disiplin, ou konprann, yo ka pa gen moun dèyè yo, yo pa gen yon koulwa. Ok, so, an nou mete disiplin nan bagay yo, m p ap ban nou manti, Flo avèk Blondedy, bon bagay, travay, nan pati pa n nan, m p ap ban nou manti, n ap fè kòb, nou fè pwomotè fè kòb, mwen m p ap ban manti, m ta renmen fè pwogram avè nou, m t ap fè l, m refè l ankò. M pa renmen manti, nou fè kòb. M pa kont ou frè. Money anything. Bon, nou konnen nou pral rive nan fen show a. Men m gen yon bonus question pou ou. E m pa pral mande w nan de medam sa yo kiyès ou renmen. Kiyès ou pi renmen menm? Kiyès ou pi renmen? Ok, ban m poze misye kesyon sa a. Ban m poze misye kesyon sa a. Kiyès ou pi renmen? M pa pral mande w sa, w pa bezwen w ap. Gérald, nan de medam sa yo, m ap di kiyès ou di m wi. Yo, kiyès ou pi renmen? Bon, ok. Gérald, si w ta yon single man, kounye a la, ou ta gen yon chans pou fè youn nan medam sa yo, pou fè yon moso nwit avè w, kiyès ou t ap pran? Ou mède m twòp. Ou ta poze m seri de kesyon. Non, m ap reponn wi. M ap reponn, paske mwen menm se yon nèg. An di Gérald, an di Gérald kounye a ou ta yon single man. And then kounye a la, ou ta gen yon chwa ant elle et elle, kiyès ou t ap pran? Bon, m ap reponn ou, e gason m ye. Ou konprann? M ka bay repons lan. Bon, kiyès m t ap pran antre de medam sa yo? Si m te single. Premyèman, m pa single. Dezyèmman, medam yo pa single. So. Si konjonksyon de sibòdinasyon jeneral, mwen di w si ou e medam yo. Yo fè Pòtoprens. Monchè, medam yo de bèl. Yo fè bèlè. Atis ayisyèn. De bèl fanm. Ou konprann? M renmen wè tou lè 2 medam sa yo e m gen respè pou talan yo. Ou konprann? Bèl repons. So, medam kenbe la. Gérald renmen nou tou lè 2, ok? Nou tou lè 2. Nou se bèl ayisyèn. Alright, kenbe la. Bon, bonus kesyon an. E ou tande bagay k ap pale de Annie Allen la, right? Kisa w panse de sa? Ki rezon w ka bay avèk sitiyasyon sa? Bon, e, mwen m toujou di, lè yo pote w plent, lè yon moun pote w plent, oubyen lè yon timoun pote w plent, lè yon granmoun, oubyen lè yon granmoun pote w plent, ba nenpòt moun, fòk ou tande de side. So far, nou tande Annie nan Carel. Sa Annie di a, si se sa l ye vre, manadjè sa ou se yon kriminèl. Tande byen wi, si wi. Kòm manadjè sa m panse se ayisyen li ye, li gen kontak avèk nou, m panse li bezwen pale tou, yon jounalis bezwen fè yon entèvyou avè l pou l pale. Paske li pa yon bèbè, li pa yon bèbè fò l pale. But an jeneral mwen sa m vle di, kèlkeswa atis men, lè w jwenn yon moun ki gen mwayen oubyen ki gen knowledge nan biznis lan, li di l ap manage ou, tèt ou pa byen cho pou siyen. Gon bagay ki rele liye pou w al lekòl, kontra yo toujou gen trick ladan yo. Nenpòt moun ki pral fè yon kontra pou l bon 100 pousan pou ou, fò l bon pou li tou. Si w pa renmen l, fòk ou di w pa renmen l pou l chanje l. Si l vle travay avè w, l ap travay avè w. Annie, m panse, m ap di w sa kareman, man, ou se yon bèl, yo, bèl kreyòl, ou konn chante, ou gen talan, but, yo, m pa t panse yo ta ban m sa. Yon moun pa ka lonje yon kontra ba ou. Epi, de moun pa konn siyen kontra tou. Ok? Ou pa gen lawyer, ou pa gen yon zanmi, ou pa gen yon witness, ou pa gen moun sa yo. E pa bliye se biznis k ap fèt. So, Annie, I mean, I don't know, man. Kisa k te nan tèt ou, but you messed up. I mean, Annie pran avoka, eseye wè si w ka beat case la, men sa m tande w ap di yo vrèman fè m mal. Yo vrèman fè m mal. I hope that tout bagay anfòm pou ou. Jan w ap travay di pou peye kòb, jan w ap travay di nan studio epi album pa ka sòti. So, yo, nou kwè nan ou, ou gen talan, yo travay, fight, alright? Se fanm kreyòl ou ye, ou gen san Desalin nan ou, fight, alright, baby girl? Bon, e mwen m aksepte avèk sa w di a. M aksepte avèk sa w di a. Ou pa ka siyen kontra san w pa ale. Paske m sonje gen youn nan prezidan nou an ki te fè sa, ki te siyen yon bagay, m pa tèlman raple m paske m pa fè politik konsa, m pa rantre nan politik. E men m tande yon prezidan nou te fè yon bagay konsa, li te di, pou l te siyen sa, li pa t li. Ok? So, e n ap di w, tout atis k ap moute, ou konprann, ou jwenn yon kontra, make sure ou li kontra a, epi ou pran avoka, chache yon moun, ou konprann, vin pran Joe Time la, vin pran Joe Time la, Joe Time ap li l pou ou. Menm si m rive yon kote m pa kapab, m ap rele Gérard, ou konprann. That's it. Bon, nou rive nan fen show a, nou konnen e tout sa k kòmanse gen yon fen. E sa se fen show jodi a, ki se Let's Talk. Ok, jodi a nou te baze sou medam yo, kote ke nou te vin fè ti pale de medam yo. Nou pa vle kite medam yo dèyè, menm jan avèk anpil lòt moun ap kite medam yo dèyè. Paske medam yo se pou nou yo ye. Medam yo se pou Joe Time yo ye. Si nou konprann sa m di nou. Medam yo se pou nou yo ye. Mwen menm, m di w, e mwen renmen yo anpil. Se yo k manman m, se yo k pitit mwen, se yo k sè m, se yo k kouzin mwen. Mwen renmen yo anpil. Ok so si gon bagay m ta di la ou pa renmen ou se yon atis rap kreyòl ou se yon fanm ou pa renmen sa m di a ou ka toujou ekri nou ou ka toujou al sou Instagram Joe Gabel di nou but nou pa vle kraze okenn moun nou la pou nou bay konsèy pa nou antouka kèlkeswa lòt medam m pa site non nou e nou pa gen tan nou pa kab site tout non moun ki nan game nan nou senpleman t ap bay avi nou si ou menm ou santi m pa site non al frape al frape e nou ka toujou vin pale de ou espesyalman si gon bagay w ap fè nan game nan k anraje. N ap pale de yo espesyalman. Tout medam yo an jeneral, mwen renmen nou. M pa konnen kòm Gérald di l pa renmen nou, mwen menm mwen renmen nou. Je t'aime non. Je t'aime non. Ebyen ok fanatik yo, e nou konnen avan ke n ale nou pa ka pa di nou ale abòne avèk paj YouTube Jotime Gabel, avèk paj YouTube Gérald Lacroix ki se mwen menm. Make sure nou abòne avèk tout paj kote ke nou poste sa ke nou fè. E Facebook se Joe Time Gabel, ou konprann se pa lòt bagay ou al ekri. Joe Time Gabel Facebook, Joe Time Gabel Instagram, Joe Time Gabel TikTok, TikTok, TikTok. Tout kote nèt. Ou konprann, make Joe Time Gabel epi w ap jwenn Joe Time Gabel, w ap kapab swiv Joe Time Gabel, w ap wè tout sa ke mesye sa poste. E de mèm pou mwen menm, Gérald Lacroix, ou mete ou pa ka pa jwenn mwen. Ok, follow nou e jan Joe Time di a, ekri nou, ba nou ti comment, ou konprann, like and share. Comment lan sitou nou bezwen l paske nou bezwen kritik la tou. Ou konprann? So se sa k pou ede nou avanse avèk show Let's Talk la. Jan nou wè a, nou toujou nan plizyè lokasyon. Ou konprann? Paske nou vle fè bagay yo pwòp e bèl pou ou menm. Ok? So follow nou, share sa ke nou poste, like yo, epi mete comment, fè nou konnen kisa w gen nan panse w pou nou menm. Ok? Let's Talk, se konsa l ye. Let's talk! Let's talk! Ann nou pale! Let's talk! Ann nou pale! Tout verite kap San pati pri, n ap pale. Yeah. Let's talk!